Medam, Mesye, bonswa, byenvni nan yon lòt emisyon de Island TV on the Air. Nou byen kontan antre lakay ou pou nou brase lide sou sa k fè aktyalite a nan kominote avèk ann Ayiti. Ann Ayiti, gon révolte de la population ki fèt depi lendi 24 avril, kote ke sa sòti nan wout Kanapevè, kote ke lapolis ki t ap fè siyalman sou yon ti bis, ebyen, te kanpe ti bis la, ebyen, te gen moun ladan li ki te ame, se de sivil ki aparaman t pral ofri ranfò a yon gwoup de bandi ki t ap opere nan Debisi. Ebyen, pèp souvren vini, yo dechèpiye moun yo, yo lenche yo, yo boule kadav yo. Depi lè sa a, gen operasyon ki lanse nan prèske tout kapital la e nan sètèn vil de pwovens kote ke popilasyon an ap chase bandi. Popilasyon an, li di ke li bouke avèk kesyon kidnaping, kesyon e bandi k ap fè zam chante tout lannuit e ki pètibe somèy popilasyon an. Autant dire, jounen jodi a, la peur a changé de camp, la peur a changé de quartier. Ajoute à ça, les unités spécialisées de la police nationale ki mobilize, swa SAT e SWAT team, e avèk 4 team, donk yo menm ki vini avèk gwo fòs miskle pou atake bandi yo. Pou le moman, daprè enfòmasyon ke nou genyen, zòn Laboul la, li poze, piske gang Ti Makak, li pratikman demantle, chèf makak la, li mouri, daprè sa lapolis konfime. Nan diferan zòn, tankou Debisi, kote ke bandi yo t ap eseye enstale yo, lapolis avèk popilasyon an chase yo. Gen tantativ ki fèt nan zòn Kafou Fèy, popilasyon an, manchèt nan men, kawotchou nan kou avèk gaz nan bidon, ap mache dèyè evantyèl bandi oubyen moun ki prezime bandi. Se ki fè, daprè rapò medya yo nan kapital la, gen mwens zam ki chante leswa, gen tou mwens ka de kidnaping ki rapòte, ou dimwens, prèske pa gen ditou, byenke gen medya ki rapòte gen yon ka de 2 moun ke yo kidnape nan zòn Matisan. Gen anpil rimè sou sa k ap pase, operasyon k ap fèt nan Matisan, gen anpil vil pwovens kote ke komisè gouvènman yo avèk responsab polisye nan plas yo mete vijilans kanpe yon fason pou yo veye moun k ap rantre, pou yo kapab entèwoje pou konnen èske se pa bandi ki wè kapital la cho, k ap eseye yo menm al kache nan pwovens. Nan Okap, gen entèvansyon ki fèt kote ke lapolis double de vijilans, kote ke y ap veye tout moun k ap rantre pou yo kapab entèwoje pou konnen kiyès yo ye, piske, kòm mwen di o debi, la peur a changé de camp et de quartier. O nivo de Kanaran, lapolis di ke li fè kèk arestasyon nan zòn Sous Matla, kote ke bandi yo te debake il y a environ 2 semèn, yo te kouri dèyè popilasyon an. Lapolis di ke li genyen kontwòl sitiyasyon an. Autant dire ke genyen yon mouvman la ki akonpanye popilasyon an, lapolis ki li menm fè konnen ke, ebyen, li detèmine pou kapab pèmèt ke yo fè fas kare a sitiyasyon de tèrè bandi yo enstore nan peyi a. Sa pral gen 2 zan, pa egzanp, pou zòn Matisan. Zòn Matisan, gen plizyè milye moun ki abandone kay yo, piske bandi ki nan zòn nan, yo pratikman mete moun yo deyò, e yo boule kay yo, yo chase yo, yo touye yo, yo kidnape yo, yo vyole yo, e genyen prè de 3 4 mil moun ki t ap viv, refijye nan pwòp peyi yo, nan centre sportif de Carrefour. Ebyen, avèk letan, anpil moun sa yo tounen nan pwovens, genyen ki timidman eseye retounen lakay yo, men lavi li pa ko reprann nan zòn Matisan. Menm o nivo de lopital Médecins Sans Frontières, yo fèmen pòt yo akoz de klima ensekirite ki gen nan zòn nan, biznis paralize, pratikman zòn sid la, li pratikman pri an otaj pa dè bandi. Bandi yo menm enstale stasyon de peyaj yo pou pase nan Matisan, ale e retou, fò w peye, e gen yon sous ki siyale m ke, ebyen, dwa de peyaj sa a pou le moman, li yon ti jan kanpe, paske bandi yo, yo krenn agresyon popilasyon an, yo krenn tou avèk mobilizasyon ki fèt o nivo de la polis nasyonal. Ann swete ke mouvman sa a, li kontinye, men li fèt nan lòd, ebyen, nan lòd ki sa l ye, si yo entèsepte yon moun ki se yon prezime bandi, lapolis ka entèwoje l, lapolis ka kwizine li, kounye a la, si l gen dè enfòmasyon ke l detni, lapolis atravè dcpj ka mennen ankèt pou konnen. Kote ke yo pral ale a la sous pou konnen ki sa misye ap fè, kote zam li yo, e ki moun k ap alimante l an zam avèk minisyon. Donk, gon opinyon jeneralize sou tandans ki vle kwè ke fòk lapolis akonpanye lapopilasyon an nan chase bandi, men fòk li pa fèt tou nan kad derapaj. Nou wè ke genyen Madam Maria Isabel Salvador, ki se reprezantant BINUH an Ayiti, ki te nan Nasyonzini, kote ke nan Konsèy Sekirite, yo t ap planche sur la situation haïtienne, li mande yon fòs d'urgence, yon entèvansyon rapido presto pou ede rann yon klima sûr e stab an Ayiti pou kapab pèmèt ke peyi a li menm li fonksyone. Yè lendi a, se te premye me, jou fèt du travail et de l'agriculture, se te yon jou ferye an Ayiti. Popilasyon an, se vre, ou pa ka di ke yon popilasyon k ap travay, se yon popilasyon ki a plis de 70 pousan nan chomaj, e gen yon 10 pousan ki nan chomaj degize. Durant ces 4 dernières années, anpil biznis fèmen, anpil moun kite peyi a, donk li difisil pou kapab pale vrèman de fête du travail et de l'agriculture. Gade nan ki eta agrikilti la ye, pa genyen pwodiksyon nasyonal, vant peyi a depann de leksteryè, de la République dominicaine en particulier, e nou wè ke avèk kriz, tansyon, ensekirite a, zòn nò fèmen, zòn sid fèmen, zòn Plato Santral fèmen, pwodui yo vrèman chè nan kapital la e anviwon. Donk enflasyon an vini di fèt ke peyizan yo pa kapab al koule pwodui nan kapital la e sa kreye yon sitiyasyon de vi chè ki antrave davantaj reyalite a, dotan ke moun yo p ap travay. Donk pale de fête du travail et de l'agriculture, se jis pou respekte la tradisyon, men an tan reyèl, an reyalite pa genyen anyen. Premye me a tou, se fèt patwonal Jakmèl, Sen Jak e Sen Filip. Nan tan nòmal, Alan TV t ap Jakmèl depi pandan wikenn nan pou patisipe nan divès aktivite kiltirèl, fwa artizanal, pou kapab pote pou kominote a, men malerezman, bandi achte kapital la lajan kontan, deplase al nan vil pwovens yo, se gwo risk li ye. Jisteman, se nan moman sa a, chèf gouvènman an, mesye Ariel Henry, chwazi pou ke li non sèlman pale avèk popilasyon an, men tou li ankouraje popilasyon an travay avèk lapolis e li voye anpil flè pou lapolis nasyonal nan kad batay pou kwape bandi. Chèf gouvènman an, Ariel Henry, fè konnen ke batay ensekirite a li derape yon fason pou l kapab genyen leverage pou l atake a dè pwoblèm ki ap pètibe popilasyon an. Ann swiv yon ekstrè nan entèvansyon chèf gouvènman an, mesye Ariel Henry. Nou konprann pèp la bezwen reprann aktivite li. Nou konprann nou about. Men, pa kite move plan fè nou fè jwèt bosal. Tèt frèt, tankou sa fèt nan vil Okap la. Men dan la men, lapolis ak pèp la ap mare tout bandi e ap remèt yo bay lajistis. Gouvènman an, jan m te toujou pwomèt nou, ap travay ak patnè lokal tankou entènasyonal pou nou tabli sekirite nan peyi a. Vle pa vle, wè pa wè, sa gen pou fèt. Nou pap bese tèt devan bandi. Nou, Ayisyen, nou se yon pèp vanyan ki kanpe devan yon lame ki te pi fò pase nou. E nou fè 1804. E nou fini ak lesklavaj. Se nan tèt ansanm n ap mete yon bout nan zafè gang ak ensekirite a. M ap pwofite di tout moun ki vle pran woulib sou fristrasyon pèp la, sa p ap pase. Polisye nou yo ak tout kòmandan yo bay yon bèl egzanp detèminasyon ak kouraj. Yo merite felisitasyon ak rekonesans tout nasyon an pou travay yo. M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Mwen konprann kòlè yo. Mwen konprann yo ta renmen fini ak zafè ensekirite a sa a toutswit. Se pou sa, m ap mande tout moun kontinye kolabore ak lapolis, kontinye akonpaye lapolis, kontinye bay lapolis enfòmasyon sou tout moun ki sispèk nan zòn lakay yo. Vwala, nou sot koute chèf gouvènman an, mesye Ariel Henry, ki t ap pale nan okazyon fête du travail et de l'agriculture. Diskou li a te chita sou reyalite peyi a, men osi e sitou e dram de la vie de tous les Haïtiens, sitiyasyon de sekirite ki pa genyen nan peyi a. N ap raple ke gouvènman Ariel Henry a, li te fè plizyè apèl a Nasyonzini avèk peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo, pou gen yon fòs entènasyonal miskle ki vin fè fas a klima ensekirite a, men kominote entènasyonal la avèk Nasyonzini pase ni Ariel Henry ni peyi a nan betiz, pa gen ankenn desizyon ki pran jiskaprezan, byenke dosye a li ankò a letid o nivo di Konsèy de Sekirite Nasyonzini. N ap pran poz, n ap tounen talè sou lòt edisyon de Allen TV on the Air. Voilà, bon retour, vous êtes sur Allen TV on the Air. N ap kontinye branche sou aktyalite a, n ap fè yon koudèy sou kominote a, ki sa k ap fèt. Ebyen, nou gen avèk nou Wang Délice ki va pale avèk nou de yon pwojè ki an egzekisyon dayè. Se Meta Protocol ki li menm se yon lantre nan kad cryptocurrency. Ann dabò di Wang Délice bonswa e byenvni sou Allen TV on the Air. Bonswa. Sa k pase? Byen kontan la ansanm avèk nou. Nou ekselan. Nou la n ap travay di. Se sa. Ou pale mwen ke ou se founder de Meta Protocol. Kisa sa vle di? Bon, e mwen se moun ki kreye Meta Protocol, mwen se an tèt la. Yes, se mwen menm ki kreye l, ki vini ansanm avèk li. Kisa k Meta Protocol la? Bon, Meta Protocol se yon blockchain company e ki vini avèk yon pakèt itilite, epi ki vini avèk pwòp cryptocurrency li pou kapab sipòte tout sa k anndan ekosistèm nan. Nou konnen ke cryptocurrency pa gon bòn près sè dènye tan pa rapò avèk yon ansanm de dega ki fèt ladan li. Lè w pran egzanp FTX resaman, avan ke nou rive la, ki lide ki dèyè Meta Protocol? Bon, se solisyone tout pwoblèm ki te pase dans le passé yo. Paske pa gen anyen ke ou wè ki ap byen fèt jodi a la, ki dans le passé pa t konn mal fèt. Sa vle di tout kòmansman toujou genyen pwoblèm sa yo. Nou solisyone yo, nou inove mond blockchain nan, ansanm avèk Meta Protocol. Nou konnen ke FTX, ki li menm an novanm 2022, li te pratikman an kolaps. Youn nan responsab li jounen jodi a la nan prizon. Se yon pèt de anviwon 3 trilyon de dola, e ki fè ke anpil moun pa gen konfyans nan cryptocurrency. Bon, e pou m kapab fè yon ti pale sou sa, e FTX, se pa yon pwojè blockchain ke l ye, se yon exchange marketplace. Se yon pwen dechanj ke l ye. Rezon ki fè FTX kapab kraze ansanm avèk lajan moun, se paske moun pa tèlman konprann blockchain nan. Blockchain nan li menm se yon espas desantralize. Lè w gen lajan ladan l, moun pa gen aksè a lajan w lan. So, FTX ta dwe yon platfòm kote ke m genyen yon Bitcoin, m konvèti l an dola atravè FTX. Mwen pa dwe sere lajan anndan FTX. So, FTX vin jwe yon wòl tankou bank, pran lajan moun yo epi prete l. So, FTX se yon bank santralize ke l ye. Li pa yon blockchain company. Ok, nou konnen ke cryptocurrency se yon bagay ki parèt vè lèzane 2011, li pran ekstansyon diran sè dènye tan, e youn ki plis koni ladan l se Bitcoin, ki gen etid ki fèt ki montre ke 36% moun ki envesti nan crypto pa tèlman konn fòm de market sa a. Bon, definitivman, se laverite. E pou m kab fè yon ti klarifye sou sa, e Bitcoin te kòmanse 2007, e li te nan faz kote ke li potko gen valè, moun te konn ap itilize l online pou yo kapab jwe video game. 2009, li soti a 0.09, ki se 9 santim. So, gen anpil moun ki pa t jwenn chans e opòtinite pou yo te kapab achte l oubyen envesti nan li lè l te 9 santim nan. So, w ka wè Bitcoin kounye a la, yon grenn Bitcoin 30 000 dola. So, sa vle di si yon moun te achte 100 dola Bitcoin an 2009, jodi a l t ap miltimiliyonè. Yeah. Sa vle di se yon bèl opòtinite ke l ye. Gen anpil moun ki just pa konnen paske yo pa t konnen. Malgre sa, nou wè ke cryptocurrency se yon bagay ki gen, m te di talè a, yon movèz près, yon anpil kritik fèt dèyè l, pa le fèt ke li gen yon bagay ki un petit peu virtuel, li pa regile. Pa egzanp, bank yo regile pa FDIC. Mentnan, si yon moun envesti lajan w nan crypto, ki kote ou pwoteje? Bon, e yon bèl ti edikasyon nan kripto, se ke li desantralize. Men, anpil moun pa konprann cryptocurrency. Yo just envesti nan cryptocurrency, men yo pa konprann. Rezon ki fè yon moun kapab pèdi ankò nan cryptocurrency, se lè ke ou menm ou pa vrèman vre konprann cryptocurrency a, kòman l fonksyone. Lè w gen lajan nan cryptocurrency, lajan an ta dwe rete nan wallet ki nan telefòn ou. Sèlman ou menm sèlman ki gen aksè a li menm. So, majorite moun ki envesti nan cryptocurrency kenbe l nan yon exchange marketplace. Lè exchange marketplace la gen pwoblèm, li fèmen, l ap fèmen ansanm avèk lajan w. Sa se 1. Dezyèm bagay, cryptocurrency se yon bagay ki volatile ke l ye. Rezon ki fè majorite cryptocurrency volatile, se paske yo pa genyen yon backup. An nou fè yon ti egzanp. Si w ale nan yon peyi, w ap wè pou peyi a kapab vrèman vre e lajan peyi a gen valè, fòk li gen pwodui nasyonal k ap bati oubyen k ap brase lajan anndan an, epi rale lòt moun entènasyonal vin envesti pwòp lajan yo nan pwodui nasyonal nou an, fè GDP peyi nou an monte. Nan cryptocurrency, majorite cryptocurrency ki soti dans le passé pa t genyen itilite, ki se nan mond pa nou an, ki se pwodui nasyonal. So, itilite a backup lajan an, fè lajan an gen valè. So, nou menm nou solisyone sa, nou vin avèk itilite yo pou backup lajan an. Sa pral vin anpeche moun pèdi lajan nan cryptocurrency aktyèlman la. Alò, m byen kontan ou vini avèk kesyon sa, dotan ke gen diferan kripto, kòman yon moun ka konnen sa ki bon an? Pa egzanp, o Japon, genyen yon gwoupèt ki te rive a 90 milyon de dola nan kripto, aprè ke envestisman sa a te pratikman pèdi, piske yo te hack sistèm nan. Gen anpil ekspè ki poze kesyon sou sistèm nan, ki jisteman sa w di konsa ki volatil. Èske yon moun ka pran de risk konsa? Bon, definitivman, rezon ki fè yo kapab hack li, se paske ankò sistèm sa yo santralize. Se pa tout pwojè ki di l se yon pwojè kripto ki vle di l se yon pwojè ki sou blockchain nan. Blockchain nan ankò se yon sistèm ki totalman desantralize. Li prèske enposib pou moun hack li. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke anpil pwojè, tankou gen anpil moun ki pran nan pwojè ki di yo se kripto deyò a, ki pa kripto, ki son de platfòm Ponzi scheme. Sa vle di, lè w panse w achte kripto monè a, yo fè w achte USDT oubyen Bitcoin, voye ba yo dirèkteman. Epi lajan sa a pa depoze nan blockchain nan vrèman vre. Ou menm menm ou panse ke se nan blockchain nan ou fè tranzaksyon, e pa sa vrèman vre. Ou mansyone plizyè fwa la blockchain. Di mwen plis sou li menm. Blockchain se yon computerized system ki totalman desantralize pou kont li k ap fè tout travay yo. Pa gen moun ki dèyè l. Sa vle di m kapab depanse, m kapab depoze 100 000 dola nan blockchain nan, mwen sèl ki gen aksè a li menm. Nobody can hack it. Sèl fason moun kapab antre pou yo pran lajan sa, se senpleman digital wallet ke m genyen an genyen an kesyon de 12 mo kle ke yo ban mwen. Si m pèdi 12 mo kle sa yo, otomatikman yon moun jwenn li, li kapab pran lajan sa a epi li voye l sou kont bank li. Yeah. Men ann nou retounen sou pwojè pa w la. E moun ki solisite entèvyou sa pou ou a, yo pale anpil de Medac Protocol. Yes. Ki diferans li gen ant sa nou plis konnen yo ki sou mache a? Pakèt diferans, anpil diferans. Premye diferans lan se ke pou nou kapab vini ansanm avèk Meta Protocol, n al etidye finans tradisyonèl. Espesyalman nan peyi yo, ekonomi tradisyonèl yo, nou etidye pou ki rezon yon peyi rich e pou ki rezon yon peyi pòv. Lè nou gade, nou wè pwodui nasyonal jwe yon wòl enpòtan nan richès peyi yo. Sa se itilite nan mond blockchain nan. Si w gen yon cryptocurrency ke w bati ki pa gen itilite, there is no way ke l ap rete pou anpil tan. Depi gen itilite, l ap rete. Rezon ki fè yon moun gen yon lajan, se paske li ta renmen pou l itilize l. Si m gen Bitcoin, fòk mwen kapab lwe machin avèk li, fòk mwen kapab achte machin avèk li, fòk mwen kapab achte kay avèk li, fè sa m vle ansanm avèk li. Si m rive nan yon pozisyon, se sèlman trade m kapab trade li senpleman. It's almost worth not much. Ou antisipe sou pwochèn kesyon m nan. Yes. Kisa yon moun ka achte avèk Meta Protocol? Meta Protocol. Anpil bagay. Anndan Meta Protocol, pa bliye, Meta Protocol itself is a company. Meta Protocol Token se currency a. So, anndan Meta Protocol, nou gen yon ekosistèm ki gen prèske 25 plis itilite ke nou menm we self-funded. Nou gen yon crypto car rental company ki rele Meta Motors ki aktyèlman la an sèvis. Ou kapab lwe machin nan li Sendomeng. Nou gen 4 pozisyon nan Sendomeng, tankou Punta Cana, e Santiago de los Caballeros, e Las Americas, e Puerto Plata. Nou genyen nan Miami tou, 2 espas nan Miami. Epi nou genyen yon otèl ki rele Meta Hotels, ok, ki prèske menm jan avèk Expedia, kote ou kapab lwe chanm otèl nan plizyè tip de otèl ki patnè ansanm avèk nou. Epi nou genyen pakèt lòt bagay ankò, tankou web browser desantralize. Nou gen yon web browser desantralize, nou solisyone mond lan antyèman, kote ke Ou wè Google Chrome jan ou itilize l. Google Chrome fè pakèt lajan, men l pa pataje lajan ansanm avèk moun k ap itilize l. Nou gen Meta Browser kote ke lè w ap itilize l, ou jenere Meta token ansanm avèk li gratis paske w ap itilize l. And there is so much more that we could speak ke Madam Emmanuela pral pale avèk. Se sa. Men se premye fwa m tande pale de Meta Protocol. Sa ki eksplike sa? Ou pa fè pwomosyon o nivo de kominote ayisyèn nan? Monchè, e blockchain an jeneral se yon bagay ki fèt de bouch a bouch dans le commencement, paske nou nan faz ICO, sa vle di nou nan faz prive kote ke nou actually ofri l a moun ki plis pwòch nou, espesyalman aktyèlman la nou nan faz kote ke n ap pale, n ap eksplike l a Ayisyen. Nou ta renmen pou Ayisyen antre pou la premyè fwa nan yon pwojè depi dans le commencement. M pral ba w yon bèl egzanp. Majorite moun ki fè massive nombre d'argent nan stock market, tankou Warren Buffett, Bill Gates, yon pakèt moun nan gouvènman ameriken an, se nan faz IPO. Nou menm nou nan faz ICO paske nou nan crypto, ki vle di Initial Coin Offering. Nan biznis mond lan, gen sa yo rele IPO ki se Initial Public Offering. Anvan ke yon konpayi ale sou stock market la, yo vann share yo trè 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 ba pri, 2 dola, 3 dola. Epi ou menm menm ki gen kontak dirèk, ou kapab achte 100 000 dola stock sa yo. Epi lè l soti l nan 200 dola, ou menm ki premye manje. So n ap bat pou nou mete Ayisyen dans le commencement, pou Ayisyen kapab byen manje. Wang Delis, fòk mwen di w konsa ke Ayisyen trè pridan sou pran Ayisyen, sitou ke nan zòn Miami la, North Miami. Wi. Depi ke m isi, m konnen Ayisyen toujou ap pran kou. Wi, wi. Se gon bagay ki te rele Focus. Se gwo koze. Ki vin la, ki pratikman debaba moun yo, moun ki t ap fè de djòb, ki pote lajan yo nan Focus. Te gon lòt bagay ki te rele Zoom, kote ke moun yo pratikman dechèpiye kominote a, e se yon kominote ki pa vrèman genyen gwo resous. Moun yo trè pridan al konfye lajan yo e nan tip de pwogram konsa, dotan ke m t ap di w o debi, kripto a, gen moun ki panse ke li ka yon scam, gen moun ki panse yon bagay ki virtyèl, li kapab vrèman pa accurate ase pou yo al pran risk envesti ladan l. Sa w kapab di pa rapò a tout enkyetid sa yo? Scam jwe yon wòl enpòtan nan devlopman peyi Etazini. Sa vle di Etazini prèske majorite tout sa k ap fèt nan peyi a gen scam nan li. Menm yon dlo ke ou antre nan yon shop, yo di w konsa pH level li se 9. E poutan, li 3. So sa vle di gen yon pil scam. So, pou m kapab mete Ayisyen alèz, mwen ta renmen Ayisyen pou la premyè fwa pou yo chache konprann ke lavi an jeneral baze sou risk. M kapab pran risk dans le passé nan yon bagay m echwe, si m pa kontinye eseye m pap janm twouve sa k bon an. Ebyen m ap di w, si w ap koute nou e si w ap gade nou kounya la, Meta Protocol se sa ki pral, tout lajan w te pèdi yo, se Meta Protocol ki pral fè w jwenn tout. Ou fè yon gwo pwomès la. Yes. Pou se lòt emisyon de Allen TV on the Air. N ap pran poz, lè nou retounen, nou pral pale avèk yon lòt responsab de Meta Protocol pou nou konnen davantaj e pou nou wè kòman kominote a li menm li kapab e kwè nan sa ki di la, byen ke nou konnen ke anpil moun pran move kou deja, yo rete ankò trè pridan. N ap tounen aprè la poz. Bon retour, vous êtes toujours sur Allen TV on the Air. N ap kontinye pale de cryptocurrency ki se pratikman yon teknoloji ki gen anpil konvèsasyon k ap fèt sou li, sou èske li se yon bagay ki si, men nou wè ke gen moun atravè jisteman òganizasyon sa a, Meta Protocol, ki ap fè pwomosyon nan kominote ayisyèn nan pou ankouraje moun antre nan sistèm sa a. An nou di ke cryptocurrency a, li se yon fòmil kote ke moun kapab achte pwodui, li sipòte, jan Wang t ap di l la, pa yon teknoloji ki rele blockchain. An nou di avèk Madam Emmanuela Hyacinthe, ki istwa ki dèyè cryptocurrency? Avan tou, n ap di bonswa, bonswa avèk tout moun ki ap gade nou. E mèsi, Mesye Patrick, pou opòtinite ke ou ban nou anndan Meta Protocol, e pou nou fè vwa nou pase atravè kominote ayisyèn nan. Ki istwa ki gen dèyè blockchain? Tankou sa nou konnen deja ki resan e ke tout moun konnen ki la depi plis pase 14 an, se istwa Bitcoin. Bitcoin se yon blockchain teknoloji ke l ye, li vini avèk yon lajan virtyèl. E anpil lòt, kòman m te ka di, anpil lòt kominote vini eseye pou yo ta fè yon cryptocurrency tou, men yo pa janm ka rive nan konpare ansanm avèk Bitcoin. An 2009, lè Bitcoin te sòti sou mache piblik lan, li te sòti a 0.09 santim, e 11 an, 10 an, 11 an aprè, yon grenn nan te vin pase a 68 991 mil dola. Sa vle di si yon moun te achte l nan moman sa a, moun sa t ap genyen anpil lajan jodi a, moun sa t ap ka reyenvesti pou l vin genyen kòb, pou li t ap miltimiliyonè. E jiskaprezan jounen jodi a, Bitcoin toujou la, malgre ke li te fè yon monte l desann, men l pa janm rive nan 0.0.09 ke l te sòti a. Sa se pi bèl istwa ki genyen nan istwa cryptocurrency, malgre gen anpil lòt ki vini ki kraze, avèk anpil, kankou jan w te di talè, anpil scammer ki vini dèfwa yo envesti yon seri de gwo lajan, tankou jan Mister One t ap pale an, nan moman ICO yo, paske ICO se vle di Initial Coin Offering, kote ke y ap ofri coin nan ba moun nan, se lè sa li plis danjere. Se sa k fè nou menm nan Meta Protocol, nou pran anpil prekosyon, nou pa pale l avèk tout moun, ni nou pa fè piblisite pou li nan kominote entènasyonal la. Nou rete nan kominote ayisyèn nan, paske nou konnen, premyèman, yo pa vrèman devlope o nivo de cryptocurrency, yo pa konn kisa l ye. Nou fè fòmasyon pou yo chak swa a 10 è di swa, pou nou eksplike w kisa ki blockchain nan. Men kisa w ka fè avè l, men kòman pou w envesti lajan ladan l, men kòman pou w fè lajan avè l. Nou pa di yo al achte pote ban nou, men nou mete yo chita, nou kreye wallet la pou yo, nou montre yo kòman pou yo envesti lajan epi y ap gade lajan nan men yo, kòman pou yo fè lajan avè l. Sa se pi bèl istwa ki genyen pou mwen nan cryptocurrency. Nan dokiman ke mwen li, m pa wè ke cryptocurrency a gen okenn reglemantasyon ki reji li. Ki reji? Premyèman, li se yon bagay ki virtyèl, epi dezyèmman, li desantralize. Pa gen moun ki ka manyen l, pa gen moun ki gen kontwòl li. Menm Leta ameriken ap eseye wè kòman yo te kapab mete yon regilarizasyon sou cryptocurrency. Yo fè, yo vini avèk tout fòm de lwa ki genyen aktyèlman la pou fè yon cryptocurrency. On youn ki pa, kòm m te ka di, swiv lwa sa yo, p ap ka kanpe, w oblije kraze. Meta Protocol li menm, li swiv tout regilarizasyon SEC yo epi nou pase tout odit nou a 99 pousan 99, sa vle di nou pa gen okenn twou vid. Regilarizasyon ki genyen, tankou jan w di, nan cryptocurrency, se falo pwotokòl ameriken mete an. Ou pa kapab retire pou fè yon seri de bagay oubyen vin mete pou kraze l. Se sa sèlman. Men apre sa, ou ka envesti lajan w, ou fè lajan, pa gen moun k ap gen kontwòl lajan sa, toutotan w pa al cash li pou ameriken konnen w te gen 1 milyon dola. Ou p ap janm kapab pèdi sou li. Mwen pale de regilasyon nan sans ke si yon moun riske envesti nan yon sistèm e ta gen yon defayans kèlkonk, nou sot wè kijan yon seri de bank kolapse isi Ozetazini, e menm kote a, Trezò kanpe, FDIC kanpe pou pwoteje moun ki envesti yo, moun ki gen depo nan bank yo. Nan, poukisa pa ta kapab gen yon sistèm konsa pou kripto a? Se paske li virtyèl. Ou pa ka manyen yon bagay ki virtyèl. Ou pa ka manyen yon bagay ki desantralize, ki pa santralize. Yon bank se yon bagay ki santralize. Ou ka antre ladan, ou fèmen pòt, ou siyen papye, ou fè yon seri de bagay. Men desantralizasyon, tout bagay se atravè virtyèl ou fè l nan telefòn, manyen, ou pa ka fè anyen kòmsi ou pral siyen papye avèk yon moun. Se yon lajan ou envesti epi w ap tann lè l sou mache piblik la, lè l kòmanse pran valè. Paske lè l ale nan mache piblik la, li se yon platfòm kote ke moun ap achte, ap vann, ap trade. Se lè sa ou menm ou vin ap fè kòb avè l. Lè w achte l nan ICO, ou pa fè kòb. Ou envesti lajan, ou tann lajan sa pou l pran valè. Se pa yon kote kòmsi w envesti lajan, yo di w demen maten y ap ba w 5 dola chak jou sou li. Non, sa yo se Ponzi scheme ye, lajan y ap pran. Men lè w envesti lajan, envestisman vle di ou envesti pou tann yon lajan an retou. Se cash la ou bezwen. Lè cash la vin nan men w, cash sa ou pral reenvesti l nan yon lòt bagay. Pa egzanp, m al ouvri yon restoran, yon franchise Meta Grill, m ale m ouvri yon Meta Motors yon lòt kote pou m ka envesti lajan m nan pou m fè l travay. Men nan konbyen tan yon moun nan ka, yon moun ki envesti nan kripto oubyen nan Meta Protocol, li kapab wè yon rezilta, yon fòm de dividend de sa ke li envesti a? Genyen ICO ki konn pran, gen ICO ki konn pran 6 mwa, gen ICO ki konn pran 1 an, sa depan de jan bouch an, paske cryptocurrency pa fè piblisite nan radyo a televizyon. Li fè l de bouch a lorèy. Mwen di w, ou di l, nou di youn, di lòt, epi ou di, ah, gon avantaj la, vin envesti pou w ka fè kòb. Gen ICO ki konn pran 6 mwa, gen konn pran 1 an, m kwè Solana te fè 3 zan nan ICO. Sa depan de konbyen jan moun vin envesti. Men depi li fin sòti nan ICO, w ale sou mache piblik lan, epi ou kòman, moun kòmanse ap vin achte, se lè sa w pral kòmanse fè kòb. Kisa yon moun kapab achte konkrètman, yon bagay ou kapab evalye atravè cryptocurrency? Anpil cryptocurrency ki pase pa t genyen itilite, ou pa t ka fè anyen avè l. Tankou Bitcoin jounen jodi a ki a 30 000 dola yon grenn, se cash w al cash li an dola ameriken pou w ka achte yon bagay. Men Meta Protocol Token, ou pa bezwen cash li an dola ameriken si w pa vle. Se yon opsyon. Paske nou vini avèk yon ekosistèm, tankou jan DG an sot di l, ki genyen rental car, ou ka ou ka lwe machin, ou ka achte machin, ou ka revann machin avèk cryptocurrency sa. E nou gen yon restoran ke n ap ouvri trè byento paske n ap travay sou li nan downtown Miami, se la n ap kòmanse, ki rele Meta Grill. Ou ka al manje anndan restoran avèk lajan sa. Nou genyen de moun ke nou gentan gen asosye avè yo, tankou l te di w, nou gen yon platfòm ki rele Meta Rooms, ki tankou booking.com, ou kab lwe chanm otèl avèk menm cryptocurrency sa. And then gen moun nou genyen nou fè asosye, nou gen partnership, ou ka achte pwodui pa yo ke y ap vann avèk cryptocurrency. Sa vle di se yon lajan ki itil nan yon peyi. Pou peyi sa pa ka devlope, se paske lajan an pa gen valè. Ayiti ki fè kounye a goud nou an pa vo anyen, se paske l pa gen valè. Ou pa ka fè anyen avè l. Menm rad pou achte, se nan lòt peyi pou voye chanje l an dola ameriken pou achte l. Enben, anndan Meta Protocol, ou pa bezwen itilize yon lòt lajan yon lòt moun pou sèvi avè l anndan l si w pa vle. Men okontrè, si w gen lajan lòt moun nan, ou ka vin itilize l anndan Meta Protocol epi l ap konvèti otomatikman an Meta Protocol. Emmanuela, ann nou gade yon pèspektiv pou ke moun ki ann Ayiti ta kapab antre nan makèt sa a, antre nan sistèm sa a? M renmen kesyon sa a anpil. Mesye Patrick, aktyèlman nou gen anpil moun Ayiti ki gentan envesti anndan Meta Protocol Token. Nou gen yon bèl gwoup ki ap travay nan Okap Ayisyen. Moun sa yo fè yon rasanbleman prèske chak mwa. E nan tèt ekip sa gen yon dam ki rele Jenny Flore Etienne ki vrèman devwe. E m kwè nou gen yon evènman la le 7 nan Collège Notre Dame d'Haïti nan Okap. E Meta Protocol Token, anpil moun gentan konnen l nan Ayiti, nan Okap Ayisyen, nan Jeremi, nan Kafou, nou gentan gen anpil moun ki envesti, epi yo renmen ide an, yo swiv reyinyon avèk nou, nou fòme yo, epi yo fè envestisman, yo renmen l. Alò, kòman konvenk moun ki rezisan yo, moun ki rezistan yo? M t ap di talè a, Wang Delis, ke genyen anpil moun ki pran kou nan kominote ayisyèn nan, moun ki vin ba yo bèl pawòl konsa, moun ki pwomèt yo monts et merveilles, epi kounye a la, moun yo disparèt tankou grenn lapli, epi moun ki te fè sakrifis, travay di, fè de djòb, yo pratikman tonbe sou dada yo. Bon, e kòman pou nou konvenk yo? Premyèman, nou montre yo lajan, men kisa yo ka fè avè l. Dezyèmman, nou montre yo diferans ki genyen ant premye envestisman yo te fè a avèk sa y ap fè kounye a la. Premye envestisman ou te fè an, yo te di w achte USDT voye ban mwen, m ap mete l nan pòch mwen, m ap ba w yon bagay pou li. Men Meta Protocol Token, ou pa pral achte anyen voye bay pèsonn. Si w pa ka fè l, ou vin kote nou, nou nan radyo de fwa, gen moun ki konn vin tann nou devan radyo a pou vin fè envestisman. Nou montre yo sou telefòn nan kote pou download bous virtyèl sa a, epi w kreye account, tankou se yon bank account ou ouvri, yo gen 12 mo yo ba ou, ou sere 12 mo sa, epi moun nan envesti lajan l menm kote an, lajan an monte nan telefòn li. Li pa ban mwen l, m pa manyen l, m pa fè anyen avè l. Epi moun nan ka gade l chak jou. Sa se dezyèm garanti ke yo ba li. Paske lè w ap fè yon envestisman, fò w wè ki bò w ap fè envestisman. Ou pa fè yon envestisman, epi yo di w se yon bagay ou voye, ou pa konn ki bò ou voye l, ou pa konn ki bò ou pral pran l, epi yo rete yo di w platfòm kraze. Non. Si ou retire bous sa sou telefòn ou, sa se ou menm ki jete l. 12 mo a, si w fè yon moun kado l, sa se ou menm ki fè kado lajan w lan. Men lajan w pa gen okenn kote l prale. Yon vrè envestisman cryptocurrency rete anndan bous virtyèl ou pa al okenn kote. Mentnan, e si moun sa te di konsa ke l ap pran asset sa a, li pou l rann li un petit peu pratique, li di ke l bezwen l, li bezwen yon dola nan men l. Kisa pou l fè? Li bezwen dola tankou jodi pou demen oubyen lè lajan l. Non, li ta di konsa ke bon, lajan sa a m genyen an, m ta renmen wè li, an ta di si moun nan ta gen 15 000 dola an crypto, an coin, epi kounye a la ta di konsa, bon, m ta renmen wè fizikman nan men m on 5 000 dola. Kòman l kapab fè sa? Lè l fin envesti, pa egzanp, si moun sa ta envesti 1000 dola jodi a, l ta gen 80 000 dola, 80 000 token nan wallet li. Token sa vin ale sou mache piblik la, li pase a 50 santim. Epi lè w miltipliye l ou divize l pa 0.01, pa egzanp, si moun sa ta gen 400 000 dola ayisyen nan men l, li ka cash li. Men lè w ap cash li, avèk regilarizasyon Leta ameriken mete, w ap peye Leta ameriken 37 pousan sou li. Men si w p ap cash li, ou ka itilize l anndan blockchain nan, ou pa peye Leta 37 pousan sa a, nou menm alafen de lane, konpayi an peye taks anyèl pou konpayi an. Sa vle di ou menm w ap benefisye 37 pousan sa a. Ou kapab cash lajan w, ou kenbe lajan w nan men w, ou al Ayiti avè l, ou al fè sa w gen pou fè, oubyen sinon ou itilize anndan blockchain nan, san w pa bezwen peye Leta 37 pousan. Vwala. Mèsi Madam Emmanuela Hyacinthe ki se business strategist de Meta Protocol. Aswè a nou te vle plis mete yon aspè edikatif nan pwogram nan atravè cryptocurrency ki gen anpil kritik ki fèt sou li pa rapò a yon sistèm virtyèl, gen moun ki pa vrèman mete konfyans yo ladan li, e nou espere ke ou gen ase enfòmasyon si w ap pran lè meyè desizyon pa rapò a sistèm sa a. Si yon moun k ap swiv pwogram nan la ta vle kontakte w, se kisa pou l fè? Yo kapab rele nou nan telefòn nou ki se 305. 846 96 46, se nimewo telefòn Meta Protocol, oubyen yo ka ale sou website lan, www.metaprotocol.io, epi w ap wè tout enfòmasyon ki genyen sou li, moun nan ap kapab download oubyen fè rechèch, pwofite itilize itilite ke Meta Protocol genyen anndan l, menm lè ou poko envesti, w ap kapab jenere token. Vwala. Yes. Nou t ap koze dabò avèk Wang Delice, ki se founder Meta Protocol, epi madam Emmanuela Jacinthe, ki se business strategist, ki ap mennen nou konprann davantaj domèn sa a, ki un petit peu nouveau, cryptocurrency. Ou sou lòt edisyon de Lundi On Air, n ap pran poz, n ap tounen talè. Voilà, bon retour. Vous êtes toujours sur LNTV on the Air. Nou pale de mois de la culture et de l'héritage culturel haïtien. Donk, lansman te fèt dimanch swa nan Intercontinental. E jisteman, gen yon ekip LNTV avèk Gary Laurent ki te la. Se chak ane nan mwa de me a, nou selebre le mois de la culture et de l'héritage culturel haïtien, ki te yon aki de kominote a depi lè ansyen majistra Alex Penelas te la, e nan ofis te gen madam Emile Alexis Schultz, ki te gen plizyè lòt ayisyen tou ki te wè nan moman sa a, se te tan pa ayisyen. Yo te fè menm di konsa ke, ebyen, se was Haitian time. Ebyen, depi lè sa a, donk, Haitian Cultural Month vini yon tradisyon nan Miami-Dade County. Gen lòt eta kote ke Ayisyen anbwate le pa. Pandan tout mwa de me a, pral gen yon ansanm daktivite kiltirèl, pral gen penti, pral gen mizik, pral gen Taste of Haiti nan diferan vil nan Miami-Dade County ap gen aktivite. E m aprann tou ke ap menm gen ekspozisyon de penti, ap gen book fair, yon ansanm daktivite pou nou konnen davantaj sou kilti e tradisyon peyi Dayiti. Nan lansman ofisyèl la ki te fèt pou inogire mwa a, genyen la kesyon ayisyèn ki te jisteman a lonè, paske la kriz ayisyèn, menm si n ap selebre kilti e tradisyon lakay nou, se vre, men nou pa ka epanye, nou pa kapab demake nou de reyalite ann Ayiti a. E jisteman, sitiyasyon sa a te evoke pa komisyonè Marlène Bastien nan entèvansyon pa l, jisteman, nan lansman ofisyèl mwa de la culture et de l'héritage culturel haïtien. Ann swiv yon ekstrè avèk Gary Laurent. Before I share a few words, because I must confess that throughout the day, my heart was heavy, believe it or not, because I have someone whom I've been interacting with, whose loved ones was killed in Haiti today. And my dear friends, some of you might wonder, why raising the situation of Haiti tonight? Gen anpil moun ki ka mande poukisa m ap soulve kesyon sa. Alò, kesyon m ta renmen poze pou moun k ap soulve kesyon sa, se kòman m ta fè kanpe la aswè a, antanke yon Ayisyen, pou m pa ta mansyone sa k ap pase ann Ayiti. Li t ap enposib. Li t ap enposib. Donk, kè m un peu lourd, men kanmenm, nou konnen nan lavi a, menm lè n ap reflechi sou defi nou genyen, defi n ap konfwonte, men an menm tan tou, n ap selebre sa ki bon. Sa ki enpòtan. Donk, m ta renmen di an kreyòl, selebrasyon aswè a, se pou lanse mwa kiltirèl ayisyen nan konte Miami-Dade. Poukisa li enpòtan pou nou lanse mwa kiltirèl konte Miami-Dade? Se paske li enpòtan pou nou fè zòt konnen se pa 50 an de sela nou rive Ozetazini. Non, non, non. Nou rive Ozetazini, n ap rive Ozetazini depi nan 16èm, 17èm syèk. Gen anpil moun ki pa konn sa. Èske nou konnen sa? Nou kontribye a bati peyi sa. Yon peyi jodi a k ap dikte lemonn. We contributed to that. Se sa k fè li enpòtan, pandan mwa me a, yon mwa y ap selebre atravè peyi Etazini, pou nou Montre lòt, pale lòt, fè lòt konprann kontribisyon Ayisyen nan peyi sa. Tout kote ou pase nan sosyete a, Ayisyen la, y ap travay, y ap envesti, y ap kontribye e y ap leve tèt nou. Ke se, yes, donk ann bat bravo sou sa. Ke se a nivo lokal, eleksyon lokal, kote nou eli majistra, manm konsèy, ke se a nivo eta Florid, kote nou eli depite, ke se nan Miami-Dade County, kote nou genyen pou la premyè fwa nan listwa nou, premye avoka ki reprezante nou, avoka Marc Lapointe ki ap fè fyète nou. Ke se a nivo atizay, ke se a nivo ekritay, ke se a nivo dans, ke se a nivo penti, tout kote nou pase, Ayisyen ap fè lonè nou. Tout kote nou pase. Vwala, nou sot tande Marleine Bastien, ki se komisyonè Miami-Dade County, nan distrik 2 a, ki reprezante nou jisteman, e ki ranplase youn ki te premye eli, nou vle pale de Jean Monestime. Majistra Miami-Dade County a, madam Daniella Levine Cava, li menm tou, li te eflere kesyon ayisyèn nan, e nou konnen ke atravè pwogram Biden nan, gen anpil Ayisyen ki ap rantre enpe patou Ozetazini, patikilyèman isit nan Florid, nan Miami-Dade County an patikilye. Nou konnen pozisyon gouvènè pa bò isi a, men madam Levine Cava fè konnen ke, ebyen, li ensiste sou volonte e sou dezi, sou detèminasyon li kòm majistra pou kontinye resevwa Ayiti nan kad pwogram sa a. Menm Ayisyen tou k ap kouri kite sitiyasyon difisil ann Ayiti. Ann swiv yon ekstrè avèk madam Daniella Levine Cava, majistra Miami-Dade County. I'd like to say today, I feel that I am an honorary Haitian. I hope you will accept me. So it was in 2013 that the county officially declared Haitian Heritage Month, and that was with the leadership of Commissioner Jean Monestime. And today we're proud to have over 100,000 residents that were born in Haiti or who are second generation Haitian Americans right here in Miami-Dade County. And that makes them the second largest immigrant community in Miami-Dade County, right after the Cuban Americans. So, how about that? And we all know that these are hardworking families, business owners, entrepreneurs, beloved community members, priests, like our dear Father Reggie, pastors, civic leaders, and proud Americans, proud Americans, many of you here today. So this is 4.2% of our entire Miami-Dade County population. That's really very significant and growing. And so I want to say that as we celebrate, that it is my plan to always welcome, always welcome the people who come here, and we know that we need to be welcoming, especially in these troubled times in Haiti. I have been a strong supporter of helping those who seek refuge here because of political violence or natural disasters or security, safety concerns. And so we must together reach out and help our Haitian neighbors, and we must do everything we can to help in Haiti and also here our Haitian friends achieve economic, political, and social advancement. So I stand for that. I hope you stand for that as well. Vwala, n ap kontinye pale de lansman ofisyèl mwa de la culture et de l'héritage culturel haïtien. Donk, sa te fèt tou nan prezans diferan eli nan Miami-Dade County e nan City Miami. E la, nou pral pale avèk komisyonè Keon Hardemon, ki li menm tou te trè enstrimantal nan fè mapping Little Haiti a. Pa bliye ke Little Haiti a te egziste, se vre, men l pa t ko rantre nan mapping district la. Donk, li te kontribye tou avèk Madam Bastien, plizyè militan, tankou Gepsy Metellus, Léonie Hermantin, ki yo menm te al diskite kesyon sa a, lè sa a, Keon Hardemon te komisyonè nan City Miami. Jounen jodi a, li ap syeje nan board Miami-Dade County Commission, e jisteman, li te pran lapawòl nan okazyon sa a pou pale de mwa de la culture et de l'héritage culturel haïtien. I remember what it was like serving in the city of Miami. In the city of Miami, there are five commissioners and one mayor. The vast majority of the elected officials there are two things, Republican and Cuban or white, depending on how they categorize themselves. And so that left one black person on that dais, and that was me at the time. And it was an incredible experience to serve 4 years as chairperson for that body. But you don't know how lonely it was to be there, especially to fight for issues that matter to people like us. And what I found was that that body did some wonderful things for the Haitian community. And they did it understanding that I, as their elected official, represented some of the largest community of Haitian people in South Florida areas, Miami, Miami-Dade County. And now our chairwoman is sitting in that very same position. Now, she happens to come from a space unlike I, right? My family was born in Cordele, Georgia, but I was born right here in Miami-Dade County. But what's important about this is that we as individuals understood the very battles that the Haitian diaspora were facing here in Miami-Dade County. And for years before us and years after us, what you'll find is that we stood with the Haitian community to ensure that wonderful things happened and that our community was respected. Voilà, ce n'est que le commencement, puisque ap gen anpil aktivite w ap gen pou wè pandan tout mwa de me a sou Allen TV, atravè jisteman diferan pwogram, ke se swa WhatsApp Session, ke se swa tou edisyon de nouvèl k ap pase oubyen avèk Konekte, oubyen isi a patikilyèman nan Allen TV on the Air, w ap genyen yon volim evenman ki nou pral genyen pou nou kouvri, pou pote pou diferan aspè nan selebrasyon mwa de la culture et de l'héritage culturel haïtien. Se sa jisteman nou pwomèt ou. N ap kanpe la avèk yon lòt edisyon de Allen TV on the Air. Bonsoir, à bientôt.